The months and the seasons. The months and the seasons. Mwa yo ak sezon yo. Mwa yo ak sezon yo. How many months are there in a year? How many months are there in a year? Konbyen mwa ki genyen nan yon ane? Konbyen mwa ki genyen nan yon ane? There are 12 months in a year. There are 12 months in a year. Gen 12 mwa nan yon ane. Gen 12 mwa nan yon ane. The 12 months are January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. The 12 months are January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. 12 mwa yo se, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, e desanm. 12 mwa yo se, janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, e desanm. I was born in June. I was born in June. Mwen fèt nan mwa jen. Mwen fèt nan mwa jen. What month were you born? What month were you born? Ki mwa w fèt? Ki mwa w fèt? How many seasons are there? How many seasons are there? Konbyen sezon ki genyen? Konbyen sezon ki genyen? There are four seasons. There are four seasons. Gen kat sezon. Gen kat sezon. What are the four seasons? What are the four seasons? Ki kat sezon yo? Ki kat sezon yo? The four seasons are spring, summer, fall, and winter. The four seasons are spring, summer, fall, and winter. Kat sezon yo se prentan, ete, otòn, e sezon ivè. Kat sezon yo se prentan, ete, otòn, e sezon ivè. Spring runs from March 1st to May 31st. Spring runs from March 1st to May 31st. Sezon prentan kòmanse premye mas e li fini 31 me. Sezon prentan kòmanse premye mas e li fini 31 me. Summer runs from June 1st to August 31st. Summer runs from June 1st to August 31st. Sezon ete a kòmanse premye jen pou rive 31 out. Sezon ete a kòmanse premye jen pou rive 31 out. Fall runs from September 1st to November 30. Fall runs from September 1st to November 30. Sezon otòn lan kòmanse apati premye septanm e li fini 30 novanm. Sezon otòn lan kòmanse apati premye septanm e li fini 30 novanm. Winter runs from December 1st to February 28th or 29th. Winter runs from December 1st to February 28th or 29th. Sezon ivè a kòmanse premye desanm e li fini 28 oubyen 29 fevriye. Sezon ivè a kòmanse premye desanm e li fini 28 oubyen 29 fevriye. How many months are there in a season? How many months are there in a season? Konbyen mwa ki genyen nan yon sezon? Konbyen mwa ki genyen nan yon sezon? There are 3 months in a season. There are 3 months in a season. Gen 3 mwa nan yon sezon. Gen 3 mwa nan yon sezon. What is your favorite season of the year? Why? What is your favorite season of the year? Why? Ki sezon prefere w nan ane a? Poukisa? Ki sezon prefere w nan ane a? Poukisa? My favorite season of the year is summer. My favorite season of the year is summer. Sezon prefere m nan ane a se ete. Sezon prefere m nan ane a se ete. I like it because of the warm weather, the school vacation, and the endless fun. I like it because of the warm weather, the school vacation, and the endless fun. Mwen renmen l akoz li fè cho, gran vakans lan, e akoz li se plezi nèt ale. Mwen renmen l akoz li fè cho, gran vakans lan, e akoz li se plezi nèt ale. The summer is warm. The summer is warm. Sezon ete a fè cho. Sezon ete a fè cho. The sun shines in summer. The sun shines in summer. Sezon ete a gen solèy. Sezon ete a gen solèy. We like to go for a walk in summer. We like to go for a walk in summer. Nou renmen al pwonmennen ann ete. Nou renmen al pwonmennen ann ete. The winter is cold. The winter is cold. Sezon ivè a fè frèt. Sezon ivè a fè frèt. It snows or rains in winter. It snows or rains in winter. Nèj tonbe oubyen li fè lapli ann ivè. Nèj tonbe oubyen li fè lapli ann ivè. We like to stay home in winter. We like to stay home in winter. Nou renmen rete lakay nou ann ivè. Nou renmen rete lakay nou ann ivè. What is the weather like today? What is the weather like today? Kijan tan ye jodi a? Kijan tan ye jodi a? It is cold today. It is cold today. Li fè frèt jodi a. Li fè frèt jodi a. It is raining. It is raining. Lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe.